Imajine w yon vi konsa, kote ke ou kouche w ap dòmi, kòb ap fèt, ou chita lakay ou, w ap fè kòb, ou legliz la, kòb ap fèt, ou nan plaj, ou nan pisin, ou kontinye ap fè kòb. Ou kouche w ap dòmi, lè w leve maten ou jwenn de notifikasyon tankou sa yo. Você vendeu, você vendeu, você vendeu. Ou vann, ou vann, ou vann. Pa t gen yon epòk kote kòb te pi fasil pou fèt ke epòk n ap viv jounen jodi a la. Ou pa bezwen sòti 8 è pou antre a 5 è nan aprèmidi lakay ou pou fè kòb. Sèlman chita lakay ou. Bon, si m sèlman ap di w, ou gen dwa pa kwè. Ban m montre w reyalite a osi. Tout pwodui sa yo w ap gade la, se pwodui mwen deja gen anpil inite ki vann ladan yo deja, e anpil kontinye ap vann toujou. N ap wè la, tout sa yo. Tout sa yo la nèt. Se pwodui mwen deja vann. Tout sa yo. Pwodui ki aktif, ki kontinye ap vann. Gade sa. Gade sa. Gade sa. Gade sa. Wè si m ta vini la ankò tou, nan 2 a, la chaje a pwodui ki ap vann la toujou. Ok, tout sa yo se pwodui deja vann. Bon, te m retounen premye paj la la. Ok. Pou montre nou ke pwodui sa yo se pwodui ki aktif yo ye. M ap pran premye pwodui sa la ki gen 146 inite ki vann ladan l deja. M ap pran pwodui sa ki gen 117 inite ki vann ladan l deja. M ap pran pwodui sa ki gen 105 inite ki vann ladan l deja. Sa a 29 inite vann ladan l deja. Ban m klike sou pwodui a pou montre ke pwodui sa a se yon pwodui ki aktif li ye. Ann gade. Pwodui sa a m vann li avèk 79 reyais 92. Pwodui sa a nan founisè a mwen achte l avèk 25 reyais. Ou konn sa k pi bèl la? Pwodui sa a, mwen poko janm manyen l ak men m. Wè jan w wè l nan imaj la, se konsa m wè l tou. M pa konnen, jan w wè l nan imaj la, se sèlman konsa m wè l. M poko janm manyen youn nan pwodui sa yo la. Sèl travay mwen se chita devan laptop la, vann pwodui sa a, epi founisè a li menm, li fè rès travay la. Mete pwodui sa a nan chase, mete tikèt sou li, e ale nan ajans lan pou voye l ale. M pa konn anyen de sa yo. M sèlman chita lakay mwen pou m ap fè travay sa. Bon, founisè sa se yon founisè mwen apèn mete sou kont sa. Si m ta rale rezilta kèk mwa de sela pou wè. Ann fè yon ti gade rapid. Ok. M ap pran la a, ann pran, nou nan mwa oktòb la. M pral montre w. M te gen yon founisè avan la ki t ap eklate, e sa vin bay yon ti pwoblèm epi mwen oblije retire founisè sa pou mete yon lòt. Te montre w. Soti premye avril rive premye me. Ok. M ap aplike l. Soti premye avril rive premye me, yon mwa, 40 806 reais. Bon, nou an 2023 la toujou, ann retounen nan 2022 pou n wè. Se pa yon bagay k ap fèt kounye a la. Se jodi a mwen deside vin montre nou, ok, vin montre nou. M p ap sèlman montre nou rezilta. Atansyon, pran ti tan, pran ti pasyans. M ap montre nou kòman nou kapab fè l osi, pran ti pasyans. M ap retounen nan novanm, ok, 20 novanm 2022 a 20 desanm 2022, m ap aplike l. 29 645 reais. Sa n ap gade a la se rezilta yon sèl boutik. Or, m pa gen yon sèl boutik la. Mwen gen 3 boutik ki aktif nan moman la. Capture d'écran sa w ap gade a la, se notifikasyon 3 boutik yo ki vann nan mwens ke inèdtan. Bon, videyo sa pa fèt pou m ap montre w m ap fè kòb sou entènèt la, e kòb ap brase, bagay sa yo, m gen rezilta. Non, se pa sa ditou. Videyo sa pa fèt tou pou m vin konvenk ou, pou m vann ou yon kou. M vle sèlman fè w konnen sa ki separe w de reyalite sa, ok, reyalite sa kote ke ou pa bezwen sòti lakay ou pou fè kòb, reyalite sa kote ke w ap dòmi, w ap fè kòb. Ou konn sa k pi bèl la, ou konn sa m plis renmen toujou? Se lè ke le dimanch, mwen pran gita m, m al bay Bondye glwa. Aprè legliz la, lè m rale telefòn mwen, m desann tèt telefòn nan, wè notifikasyon sa parèt konsa. Você vendeu, você vendeu, você vendeu, você vendeu. Sèl bagay m bezwen fè, se sèlman. Wè, pandan m ap fè la la, m vann. Pandan m ap fè videyo a la, m vann yon pwodui. Te montre w notifikasyon. M pa konn si n ap ka wè l la. Você vendeu. M pa konn si l ap ka foka pou nou wè li. M ap fè screenshot la pou m poste pou nou. Pandan m ap fè videyo a la, li 4 è 44 nan maten. Mwen apèn vann yon pwodui la. Sa ki separe w de reyalite sa jounen jodi a se konesans plis aksyon. Pa anyen ditou ankò. Ou sèlman bezwen gen konesans e w sipoze fè aksyon. Mwen menm Chili Antoine, mwen pral ba w konesans lan gratis ti cheri. Sou chanèl sa ki se Technobis TV a, mwen pral disponibilize yon seri de videyo Kote ke m pral montre w de A a Z kòman w kapab vann sou pi gwo marketplace ki gen nan Amerik Latin nan. Lè m pale de pi gwo marketplace ki gen nan Amerik Latin nan, nou gentan wè m pa pale de Mercado Libre. Mercado Libre a sèlman disponib nan 18 peyi. Verifye nan lis peyi sa a, èske peyi pa w la fè pati l. Si peyi pa w la fè pati lis peyi sa a, m ap di achte w byenvni. Men gen yon ti bagay. 300 pwodui sa yo n ap gade la, plis ke 300 pwodui sa yo n ap gade a la, ok, yon founisè mwen deja kontakte, ki disponibilize pwodui sa yo pou nou, pwodui sa yo sèlman ap disponib pou moun ki Brezil. Moun ki Brezil ap deja gen pwodui pou yo mete sou boutik yo. Ou menm ki nan lòt peyi, sa w ap bezwen fè? W ap bezwen fè rechèch founisè. M ap montre w kòman pou w vann. Ou ap bezwen fè rechèch founisè. Swa w achte pwodui a pou w kapab revann li, oubyen ou chèche yon founisè dropshipping pou w kapab vann osi. M pral ba nou tout esplikasyon nan pwochen videyo, m pral esplike nou kòman sa pral fonksyone. Premye aksyon w ap bezwen fè la, se ekri nan nimewo WhatsApp sa la, ok? Ekri nan nimewo WhatsApp sa. Gen yon gwoup WhatsApp ki deja fèt pou tout moun nan ki Brezil yo. Kote ke y ap adisyone w ladan li, lè konsa w ap gen aksè avèk lyen sit founisè a, avèk adrès founisè a, tout sa m ap esplike nou nan pwochen videyo yo, kòman sa pral fonksyone. Pa bliye, sèl fason w kapab sipòte kontni sa, yon kontni ki vo plis ke lò konsa, e moun ki vann kou sa yo vann yo chè. Nou konn wè moun sou entènèt yo k ap di, m gen klas Amazon, mwen gen klas Shopify, mwen gen sa, mwen gen sa, e yo vann yo chè anpil. Ok, sa w pap bezwen peye yon goud pou li. Sèl fason w kapab sipòte travay sa a, se lè ke ou like videyo yo. Ok, like videyo sa w ap gade a, pataje l avèk yon zanmi w, kite yon kòmantè, e pa bliye abòne avèk chanèl la pou w ka toujou jwenn videyo. Se te zanmi pa w Schiller Antoine, m ap sèlman di w au revoir, à la prochaine.